ke m te di nou ke chak jou m ap wè si m te ka kenbe commitment lan pou m di nou ke m ap vini la, vin pale pou inèdtan, pandan ke m monte m vin pran daily dose solèy la. M gentan pran kèk ti solèy mwen la, so m oblije mete mayo sou mwen, met linèt la akoz de zye mwen pou m kapab wè entèraksyon lè nou ap, comment dirais-je, ap ekri mwen, sitou moun ki nan TikTok yo, e m kapab reponn. M vin wè ke gen anpil pwoblèm ke peyi Dayiti face, se miscommunication, first of all, epi nou pa konprann peyi a youn, epi anpil nou menm k ap viv nan peyi a, nou meprize peyi a, nou minimize peyi Dayiti, nou pa ba l valè. E se lè ke w kite peyi Dayiti, w ale nan lòt peyi pou te wè ke ki peyi ke w gen nan men w lan. Men sa youn bat nan TikTok la, li enpòtan, paske se li ki pou make you aware ke gen yon kontè, gen yon konteni lan lòt platfòm yo. Paske menm jan ke m itilize TikTok, lè m ap scroll TikTok, depi m wè yon bagay ki enpòtan, m just gade kisa moun nan t ap pale a, m gade kisa ki otè tout bagay, epi m ale lan website la, pa lan website la, m ale lan channel YouTube la, epi m al gade tout videyo yo.